byen. Timoun pa antre nan chandam. Tout militan ki la. Pa pran nan konplo. Moun k ap vin di sesi sela nan zòrèy nou. Pou fè nou rayi Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, lè jou m disparèt, peyi a bezwen 40 an pou pran non Moïse Jean Charles. Se nou ki pral avèk Lafrik. Se nou ki pral ak Larisi. Se nou ki pral ak Lachin. Se nou ki pral ak Venezyela. Se nou ki pral avèk Kiba. Nou pa pè e nou p ap janm pè. Nou p ap janm pè! Nou p ap janm pè! Nou pa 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 pè! Nou p ap janm pè! Pèp ayisyen, gade efò m fè pou yon seri de kote gen ensekirite nan peyi a. Ou pa janm tande yon peta tire nan Nò. Alòske, gen yon gwoup jounalis, boujwa yo peye pou atake karaktè nou. Pafwa, yo akize nou de tout sòt. Alòske, Moïse Jean Charles, Gary Fabien Charles! Gary Fabien Charles ki voye vin asasine senatè a! Gary Fabien Charles, vòlè a! Mèsi, mèsi. Alòske, m fè 30 an, m konstwi yon karyè kòm moun politik. M te majistra, m te senatè, non m pa janm site nan bagay sal. Nan 2025, 2024, yon vakabon jounalis ap eseye sal Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se senbòl, se idòl peyi a. Nou pa bay zam! Nou pa bay zam nan peyi a! Nou pa bay zam! Nou pa bay zam! Pèp ayisyen, lè y ap atake nou, reponn yo. Si nou vle, pa reponn yo, paske lalwa de kama p ap dakò yo elimine Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se espwa pèp ayisyen an. Moïse Jean Charles se espwa peyi a. Pou m fin konstwi yon bèl karyè konsa, epi se jodi a pou m ta antre nan bagay sal. Men yo t ap ri nou. Pèp ayisyen, m ap mande fanmi mwen yo, pa etone, paske Moïse Jean Charles gen diyite. Retounen lakay ou pou vin jwenn pitit ou yo. Lòt fanmi, y ap atake yo. Tankou lafanmi Lemi, Lami. Lafanmi Lami mande nou eskiz pou yon konsèy youn nan yo te ban nou. Pou sèl rezon sa, y ap atake yo. M swete fanmi sa a konnen byen, se byen nou byen avèk yo. Nou pa gen okenn relasyon avèk yo. Sof nou gen relasyon kòm moun ak moun. Jodi a, pou sèl rezon sa a, yo envante tout atifis pou fè moun sa yo lènmi avè nou e pou destabilize fanmi sa yo. Moun k ap fè travay sa yo, se yon pakèt sifilis yo ye, pa okipe yo. Vakabon sal yo ye. Pèp ayisyen, m fyè de nou. Se pa mwen ki te rele nou. M te mande òganizasyon yo ki pwòch nou, envite nou nan konferans sa a. Yo envite nou, m kontan pou m pale avè nou. M vin di nou, nou nan kè Pòtoprens. E m pa la pou jwèt, m la pou tout bon. Toutan m pa jete gouvènman sa a, m p ap kite Pòtoprens. Toutan nou pa gen demokrasi, toutan yo pa respekte dwa nou, toutan yo pa pran nou tankou moun, sèt fwa si nou pran desizyon pou n libere peyi a. M te mande nou leve kanpe, nou te kanpe nan kat kwen peyi a. Biden wè n ap fè yon revolisyon, epi nou ouvri vàn, li di vini, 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 vini. Men jodi a, yo fè nou kite mouvman. Fè machin nan tounen, fè machin nan tounen, fè machin nan tounen pou mwen. Jodi a, yo fè nou vini lakay yo. Yo fè nou kite mouvman an, nou ale lakay yo. Men jodi a, yo mande nou kite Etazini, rantre Ayiti. Yo fè nou kite biznis nou, yo fè nou kite travay nou, men sa fè nou pase Ozetazini. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, nou gran timoun. Pa gen moun ki ka jwe nan tèt nou ankò. Paske.